Distribisyon, kòman sa ye kote w ye a? Vwala, ankò yon fwa, nou salye tout moun. E kòman sa ye nan espas nan moman n ap pale la? Nou kapab di toujou menm jan an, yo toujou poko ka wè Anel Joseph anndan prizon an, y ap chèche l la, yo poko ka gen kontwòl li. Men fò n di tou deyò a, li gen anpil polisye deyò a, gen polisye BLTS, gen polisye, nou wè, talè a, gen de blende ki prezan la k ap fè ale vini, gen polisye bòy, gen SWAT ki prezan nan espas lan. Nou devan baryè prizon sivil lan pou n ap tann pou n wè kòman, kisa k pral pase, èske y ap rive rekipere Anel, nou pa konnen. Yvenson, ban m mande w yon bagay. Li fè 2 zè, desann volim radyo la, Yvenson. Li fè 2 zè 34 minit. Kilè sa rive egzakteman? Bon, sa rive depi 1 è, depi 1 è ke mwen gen enfòmasyon an. Men piske w konnen la e potko anlè, sa fè potko rele pou ki bay enfòmasyon an. E nou kapab di depi 1 è, Anel li anlè a, men jiska moman n ap pale la, yo poko ka jwenn Anel ki kote li ye, men y ap chèche la pou ka jwenn li. Men nou kapab di polisye ki te anndan blende yo, yo antre anndan an. Polisye ki gen de polisye ki te nan bakòp SWAT tou, gen kèk ki antre anndan an, men gen ki rete deyò tou. Men nou kapab di espas lan, vrèman, yo pa dakò moun pase nan espas lan ditou. Men nou menm nou nan espas la, nou te devan baryè a la, n ap swiv pou n wè kisa k ap pase, èske y ap rekipere l oubyen èske nou pa konnen. Tou senpleman, wotè m wè batiman sa la, nou pa konnen. Men tou senpleman, n ap swiv kòm ou konnen, tankou jan ke Anel li menm li di nan vòys li an, feray p ap kite l dòmi deyò, ebyen nou menm nou la n ap swiv pou n wè si feray ap kapab kite l dòmi. Anviwon konbyen bakòp polis avèk blende ou wè prezan bò prizon an, Yvenson? Nou kapab di gen 2 blende, 2 blende ki gen BLTS ladan yo. Gen yon bakòp BLTS, nou pa wè plak li, ki la tou. Gen 2 bakòp SWAT ki prezan nan espas lan, epi san konte lòt polisye an krèm yo ki prezan kote komisarya a tou pre batiman an. Se polisye ki nan komisarya a, polisye an krèm yo k ap fè ale vini nan espas la. Nou konstate tou gen de polisye udmo tou ki prezan nan espas lan. Nou menm nou la, n ap swiv evolisyon an. Kèlkeswa sa k ta gen, n ap kapab fè tout moun konnen kisa k ap kòman sa ye nan prizon sivil Kwadèboukè. Mèsi anpil, Yvenson. Kòman nou ye pitit gason m yo? Sexy good. Tout tan wi. E Izo, on bagay m te kapab oblije di w la menm. Ou konnen gen lontan m pa fè ti pale avè nou. Pase ou konnen game nan kijan l ye? Pase m renmen nou tout pitit Sexy good. Pandan m renmen nou tout pitit Sexy good, m vle pou nou fè volonte papa nou. Jounen jodi a si nou kapab nan vilaj, se papa m Jeneral Feray ki te ban m vilaj. L ap toujou bon mwen. Pase jounen jodi a, ou wè mwen menm, m pa vin nan prizon, m vin lopital. E papa m ki konn abitwe lage m, l ap toujou lage m. Pa okipe okenn moun k ap oblije ba nou vye konsèy, k ap oblije jwe nan tèt nou. Si moun nan ap ba nou vye konsèy, li pa renmen nou. M pa wè mwen menm jounen jodi a, m pral wè se pitit gason m e m pral met bal nan tèt yo jounen jodi a. Pase sou ki nenpòt fòm, m ap vini. Pase m te kapab oblije, si m te okipe prensip papa m, jounen jodi a, pa gen okenn ti vakabon ki te ka oblije ban mwen bal. Pa okipe okenn moun k ap pale, jounen jodi a, se poutèt sa m voye videyo sa ba ou. Epi ipokrit yo pou yo kapab sezi. Epi tou, n ap rive kanmenm, n ap soti sou ki nenpòt fòm m ap vini. Ou konn sa deja. Mwen menm, m pa konn dòmi deyò mwen menm. Pitit Feray pa konn dòmi deyò. Pitit Feray tout tan, ok? Sèl sa sèlman m te ka oblije di. Ou konprann, nou pase pye m, yo di pye m koupe, se sou lòt bon bagay, yo di m echwe. M te ka desann pantalon an la pou m te kapab montre nou pye a, jounen jodi a. Ou wè la nou menm, nou pi wouye, nou pi file, nou pi koupe. Ou konprann pandan nou di sa. E koulye a yo pral konn sa k rele 5 segond lan. Jounen jodi a m pa rele Anèl ankò. M rele Jeneral Lento, jou a la. Jou a toujou la pou nou, nou menm. Epi baz lan chanje konplètman. 5 segond, 100 000 alè, pi wo degre. Si yon moun vle konprann, l ap konprann. Se poutèt sa mwen menm m gen de videyo materyèl. Ou wè bagay yo ap di w M17, M30. Pa zam m p ap sèvi avè yo ankò. Pa gen okenn zam m gen deyò la ou pral wè k nan men m. Ou pral wè ki pral m pral fonksyone avè yo. Se nivo bagay senpleman. E bagay sa, m te toujou di l, jou m gen yon manch nan men m, yon lapolis gen an Ayiti, epi m pa manyen zam ankò. M ap toujou di l, oke. Sèl sa sèlman m te ka di w. M renmen nou anpil, oke. Salye tout mesye yo pou mwen. Epi tou, game nan se trayi la mouri la. Ok? Trayi la. Depi w trayi la w mouri la nan 5 segonn. Menm manman m ki fè m. Depi l ta trayi m jounen jodi an, l ap mouri. Ok? Sèl sa m te kapab di w. M salye nou tout, ok? 5 segonn li ye. E ki son verite. Ok? E le puissant chef de gang Arnel Joseph qui a annoncé son retour pour très bientôt. Donc sur la scène, madame, monsieur. E se li menm, e Esaïe ban m video a tanpri. Ok? Donk pou trè byento. Ok? Donk son mesaj de prèske 5 a 10 segond ke l voye. Wi, mwen wè l, mwen wè l. Men, men sa m konprann. Men sa m konprann, menm si nou poko tande l pandan n ap chèche l la. Wi, wi. E, ekoute Louko, Anèl soti deja san yo pa mete l deyò. Trè byen. Mentnan ou pral di m, ou pral di m se prizon li te pete. On moun ka toujou di se prizon li te pete ki fè l soti. Men pou li te pete prizon an, fò li te gen yon entelijans pou l pete l. Bon, piske li soti deyò ilegalman, se pa legalman yo te mete l deyò, li ka toujou panse li ka fè yon kou ankò. Kòrèk. Donk li poko jije la. Non! Non! Antouka, se Mwen m panse, mwen m panse ke Anèl konnen li te fon kou, li ka toujou fon kou. Videyo ke nou wè a se Anèl Joseph, klè. Wi, wi. Donk se yon mesaj ke l voye bay Izo, donk Vilaj de Dye. Ok, kote ke li klè, li di ke donk l ap l ap retounen trè byento. Donk e li di pye l pa gen anyen. E li di pye l pa gen anyen, donk li anfòm, e li trè solid. Ann tande donk Anèl Joseph, donk ki li menm nan kad mesaj sa a. Alò, nou konn poukisa ke nou atire atansyon nou sou sa, paske pa bliye ke gon mouvman 509 la, gon mouvman 509, gon mouvman G9 la pratikman nan peyi a. Anèl pa ladan l. Ok? Ah, tande. Gon mouvman G9 pratikman nan peyi a. E gon bagay ou te di ke nou toujou repete isi a, e pèmèt la tout, se pa tout nèg ki nan kesyon zam, ki nan gang, ki nan G9. Wi, wi, se klè. Ok? Se klè. Se klè. Donk lòt nèg ki nan mouvman gang yo menm, pa bliye ke yo ka fon lòt bagay tou. Ok? E ou gon peyi ki gon jistis jodi a, kote tout bagay posib. Tout moun konn istwa Anèl Joseph deja nan peyi a. A wi. Menm jan tout moun konnen, donk, istwa Brandt pratikman nan peyi a. E l anonse ke l ap tounen, ann tande. Toujou bon nan bal. Pa okipe okenn moun k ap pale. Jounen jodi se poutèt sa m voye video sa ba ou. Volume. Epi ipokrit yo pou yo kapab sezi. Epi tou, n ap rive kanmenm. N ap soti ki sou ki nenpòt fòm m ap vini. Ou konn sa deja. Mwen menm, m pa konn dòmi deyò mwen menm. Pitit feray pa konn dòmi deyò. Pitit feray tout tan. Ok? Sèl sa sèlman m te ka oblije di. Ou konprann? Nou pase pye m, yo di pye m koupe, se sou lòt bon bagay, yo di m echwe. M te ka desann pantalon an la pou m te kapab montre nou pye a. Ok, li klè. Li klè ke li di ke sou kèlkeswa fòm nan l ap soti. Paske li menm li pa konn dòmi deyò. Donk pitit feray pa konn dòmi deyò, pa konn rete deyò. E ke pye l anfòm, pye l koupe, pye yo di pye l koupe, li anfòm, li kanpe la. Li te ka menm desann pantalon pou montre moun yo ke pye l anfòm. Antouka. Enben, pou moun ki pa konnen, ki pa konprann, lè misye di se feray la, ou ba yon ti esplikasyon. Pitit feray, m pa konnen non. Feray se yon lwa. Wi, se yon lwa, wi. Wi. Alò, alò, mesye sa yo yo pa travay san mistik yo. Wi. Alò, ou wè sa k ap pase nan, sa k ap pase nan Savyen, bon bagay konsa konsa non. Wi. Kote ou wè nèg yo koupe tèt moun, rache moun, Se de sakrifis. manje kè moun, se bon bagay konsa konsa non. Ok? Se domaj ke peyi sa, e moun k ap dirije l yo gen de bagay pou yo fè nan peyi a, yo pa fè yo. Ok? Gon gwo dyab nan Latibonit, gon gwo espri nan Latibonit, nan zòn Savyen. Ki la. E se avè l nèg ap travay. Ok? E se pa la sèlman non ki gen gwo espri sa. Gon gwo espri la nan Latibonit. E se li k ap manje moun konsa la. Antouka, se yon reyalite peyi a. E kòm mwen di n sa, m te vle atire atansyon n pratikman donk sou li. Anel Joseph, misye anonse tout bon vre l voye di Izo l ap vini. E dayè, gon bagay nou wè ki pa pale nan laprès. Michlove, ki te madanm Anel Joseph, ki te anndan Vilaj de Dye, e lajenès anndan Vilaj de Dye, m konnen nou tande m anpil, nou konn sa m ap di a. Michlove, depi w wè Michlove, se ba l respè, se ba l love la. Paske mari l, se te chèf o nivo Vilaj de Dye. Sètadi, ou mèt te se kèlkeswa jèn jan w te ye a, depi w wè Michlove w ap pase, se salye l. Menm jan lè w nèg akademi, dènye jou w, fò w salye prezidan si l vini nan sant lan anba lòj la, fò w salye chèf polis la, fò w salye envite moun, reprezantan diplomatik yo ki la. Ou konprann? Men, e te konsa o nivo Vilaj de Dye, depi ke moun wè Michlove, ou pase w an atansyon, salye Michlove, paske mari l se chèf zòn nan. Men, aprè ke yo fin arete Arnel Joseph, mete Arnel Joseph nan prizon, tout nèg ki swadizan ki te zanmi Arnel Joseph, tout nèg yo aranje yo, se di Michlove, Arnel Joseph nan prizon avi, o wi se yo ki te pi jènjan, se yo ki te konn finanse Arnel Joseph, kòmanse ap pale pawòl bay Michlove, e gwo zam fann fwa nan men yo tou, yo di chèf la pa lò, menm si w pa ka kouche avè nou, n ap fann tèt ou tou. Epi Michlove oblije obeyi. E nèg yo tann Anèl Joseph nan prizon an tout bon vre, yo kouche madanm Anèl Joseph sou dra Anèl Joseph achte, sou kabann Anèl Joseph achte, e nèg yo menm arive gad televizyon pandan yo kouche sou televizyon Anèl Joseph achte. Gen tripotay tout kote, gen souflantchou tout kote, gen restavèk tout kote. Ebyen gon souflantchou, gon restavèk ki pa dijere bagay la, li fè sa l konnen, li rele Anèl nan prizon an, li di chèf li konsa, ke men sa nèg yo fè, nèg yo fè pòz gwo tonton chèf yo, ya rive kouche madanm ou sou kabann ou achte, sou yo kouvri ak dra w achte, nèg yo menm arive gad televizyon, gade match ak madanm ou pandan ou nan prizon an. Anèl Joseph mande si se sa yo fè l tout bon vre, l ap bay yon leson. Anèl Joseph, premye sa Anèl Joseph fè, li voye touye Izo. Fè nèg yo manke asasinen Izo. Ebyen, madanm Anèl Joseph Michlove, Michlove sove poul li, l al jis zòn Kwadèboukè l al kache. Ebyen, medam, mesye, Anèl Joseph pi frajil, pi wouye, pi koupe anndan prizon an. Talè m pral di nou ki nèg ki ap sèvi a Anèl Joseph konsa. Anèl Joseph voye sòlda l yo al pran Michlove. Non sèlman yo fin asasinen Michlove, yo mete gaz, yo pase dife, yo boule madan Anèl kri. Men kòman Anèl Joseph la di ke l pa jwe ak pèsonn. Lè l voye di l ap vini an, l ap vini tout bon vre wi, Dabash. E pa blag non Anèl Joseph voye di. Anpil respè pou ou G Dabash. Aland Fortune, anpil respè pou ou tou. Ou menm ki patisipe grandman avèk de bèl mezon ha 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 sou YouTube la. Lè Anèl Joseph fin voye touye madanm ni epi l fè met dife sou li boule l, Anèl Joseph pran kamyon li, li voye pase pa Gran Ravin pou al bwote, paske pi fò nèg Vilaj de Dye yo moute Gran Ravin pou al chèche vètman li, pou al chèche vètman li li te kite, pou al chèche televizyon ni, pou al chèche kabann ni, pou al chèche dra li. Ebyen nèg Ti Lapli yo menm o nivo yo sezi kamyon an. Nèg yo di w pa ka fè gwosè krim sa a, epi w ap voye kamyon vin chèche rad, vin bagay, nèg yo sezi kamyon an. Se pou sa w te wè nèg Anèl Joseph yo menm, yo voye sou Facebook, oh mon kamyon diri ap pase, nèg Ti Lapli yo pran l, yo mande 50 mil dola. Se te manti, se kamyon Anèl Joseph voye pou al bwote pou li, epi nèg yo tèlman enève anba a, yo kenbe kamyon an, epi nèg yo met wè. Kounye a la, si kamyon an la, m poko konnen. Si yo remèt kamyon an, mwen poko konnen. Men Michlove boule, epi kamyon an rete nan men nèg Izo yo, nan men nèg Ti Lapli yo. Bagay sa a yon ti jan enève Anèl Joseph, fè ke Anèl Joseph voye bay nèg yo, voye bay nèg yo yon pinga. Li di nèg yo l ap manyen manm yo kanmenm, li pa lwen vini. E si l di nou l pa lwen vini, sè ke l pa lwen vini vre, paske l gon garanti l ap vini. Nou ka remake nan prizon Kwadèboukè, Anèl Joseph se menm jan avèk yon nèg ki fèmen ap manje kèlke pa. Sètadi menm mwen menm ki deyò nan lari Kanada, m pa kwè m ap byen manje ke Arnel Joseph, paske nan videyo, jan n te konn Arnel Joseph te mèg lè l t ap batay la, ebyen lè yo te kenbe Arnel Joseph la, ebyen Arnel Joseph vizaj li fè boul, tèlman misye gra, tèlman misye anfòm, ou wè misye menm arive miskle, li ta sanble menm li gen ti bagay pou l bat fè anndan prizon Kwadèboukè, tèlman misye parèt bèl, fre, anndan yon videyo nou wè ki kalite mayo, ki kalite chemizèt, epi ki kalite pantalon ki sou Anèl Joseph, yon prizonye jan n konnen Ayiti ye, men kalite, men kalite prizonye nou genyen aktyèlman la nan Kwadèboukè. E nèg ki t ap bay Anèl Joseph pwoblèm nan Kwadèboukè a, se te chèf operasyon an. E Se te chèf operasyon anndan an. Se te chèf lan, misye te rele Taillefer Ismaël. Ebyen, gwo otorite nan peyi Dayiti mande transfere Taillefer Ismaël anndan prizon anndan prizon Kwadèboukè a, anndan prizon sivil Kwadèboukè a. Nou pa. Taillefer Ismaël te anpeche vit nèg yo vin a kokayin anndan, sètadi vin a bòz, vin a marigwana, vin fimen. Misye te anpeche tou telefòn al jwenn prizonye yo e l te anpeche fanm vin jwenn nèg yo anndan. Misye te anpeche bagay sa yo. An palan de Taillefer Ismaël. Ebyen, gwo kout fil fèt, gwo kout fil fèt, yo di yo pa bezwen Taillefer Ismaël anndan penitansye, anndan prizon sivil Kwadèboukè a, transfere misye. Ebyen, yo transfere, yo transfere misye, epi kounye a, yo mete yon lòt gwo towo ki ap fè rakèt anndan, yo rele misye Moïse Romain. Misye sa l fè, se vann, se vann nèg yo minit, se vann nèg yo telefòn pou inè de tan, gen de lè nèg yo tou dòmi ak telefòn yo, si w al nan, si w ale nan valiz Moïse Romain, li kòm polisye, li tou fè biznis li anndan an. Li tou vin avèk sak telefòn li, men prizonye sa bay sa epi l bay yon mas kòb, li bay prizonye sa yon telefòn sa l ba l yon mas kòb, li bay sa telefòn sa l ba l yon mas kòb, sa vle di nèg Polisye ap antre avèk avèk bòz, polisye ap antre ak marigwana pot bay gang mafya sa yo ki anndan prizon an e nou konnen yo anndan prizon an pou vyòl, yo pou vòlè, yo pou kidnaping, yo pou tout bagay. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BB. E lè nou wè nèg ki nan prizon yo nou panse se sèlman nèg ki nan lari yo kap fè kap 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 kraze peyi a. Ebyen mèdam mèsye, nèg ki anndan prizon kwadèboukè yo, yo plis frajil ke nèg nou wè k nan je 9 yo toujou paske nèg sa yo pa manyen anyen k frèt. M ap di nou nèg gang nan peyi Dayiti yo, yo pa jwe. Se sèlman yo pa ka batay fas a milat. Se sèlman yo pa ka batay fas a vòlè ki nan pouvwa sa k ap kraze peyi a. Men depi w tande se yo menm antre yo, yo len ap manje lòt. Ou pa wè sa k ap pase anndan Site Solèy? Ti Gabriyèl vle manje Iska, Iska menm vle manje Ti Gabriyèl. Toutotan, tout jwè nou wè, nou menm pou nou wè, lè nou wè Gabriyèl pa vle antre nan je 9 la, nou pa janm ka konprann poukisa. M ap Morvan John Colin m ap di nou poukisa. Ti Gabriyèl te gentan prè pou l antre nan je 9, bon nèg la e patnè Ti Lapli l ye, patnè Izo l ye. Bon tout nèg yo antre nan je 9 li menm pou l pa ta ka antre. Èske w konprann? Se Iska ki veritab pwoblèm nan paske Gabriel te tiye manman Iska. Non sèlman l touye manman Iska, li tchake l. Iska p ap janm padone Gabriel poutèt manman l li t asasinen nan nivo sa. Sètadi, sèt kesyon de je 9 avèk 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 Gabriel la, nou mèt kòmanse bliye sa. Pase lè nèg yo vin zanmi, lè nonm nan gade konsa l gade l wè manman l te mouri, se kiyès ki te touye l tchake l se Gabriel, epi kounya la l pral di Iska nan je 9 ansanm ak Gabriel. Yon bagay ki nètman enposib mèdam mèsye. Aktyèlman la komisè anndan kwadèboukè anndan komisè ki anndan Site Solèy la an palan de Bwaye, tout sa l fè pou gen rekonsilyasyon antre gang ak gang, Malerezman yo pa ka chita paske lè ke ou pa gen efektif nan men w kòm chèf oubyen kòm chèf ki responsab nan komin nan, ou pa gen efektif nan men w pou batay kont gang, kisa pou fè? Se gang ak gang ki pou zanmi k pou bay popilasyon sivil la yon chans. E si gang ak gang pa vle zanmi pou bay popilasyon sivil la yon chans? Se ou menm wi via direktè jeneral la avèk direktè depatemantal la avèk DCPA ki pou met ansanm pou nou bay swat, pou nou bay BOID, pou nou bay udmo, pou nou oubyen pou nou bay tout brigad doperasyon yo tankou tankou bri epi pou mennen yon kokennchenn operasyon anndan site solèy jan l pase l pase epi moun tonbe e jan l pase pase a fò w ta pran fondasyon je klere ou met kèk pa ou fèmen je l oubyen fò w ta pran Pierre Esperance rnddh ou met kèk pa ou fèmen zye l depi gen 10 moun mouri sèlman nan operasyon an. Sèlman la l gentan masak wi. Nou panse bagay yo fasil? Bagay yo pa fasil tou non. Tout bandi yo wè k ap ouvè kò yo la, yo pran yon pakèt sivil met anba yo wi. Ou menm la, yo menm yo gen estrateji. Pandan w vin avèk gwoup ou w ap tire, tire, ou gen dwa touye kenpòt 5 sivil avan w resi pran yon grenn bandi wi. Ou gen dwa touye 20 sivil avan w resi pran yon grenn bandi. Paske bandi yo pa anpil, se zam yo gen nan men yo a, se sa k pwoblèm nan. E mou, paske yo menm yo kidnape popilasyon an, yo mete popilasyon an sou kontwòl yo, e popilasyon an k pwotektè yo tou, se popilasyon an k pèmèt bagay bandi yo a ka fèt, paske timoun 22 zan, timoun 15 an, timoun 16 an, se timoun sa yo k la nan tout ti rigòl yo, nan tout ti ri yo. Kounye a ou menm ou vin avèk yon operasyon ki gen swat ladan, ou vin avèk yon operasyon ki gen bri ladan, ou vin avèk yon operasyon ki gen bò e ki gen Boyd, ki genyen idmo, hein? Se tout tout brigad operasyon ki fè penetrasyon sa ou vin avè yo la. Ou kòmanse tire, ou kòmanse ap met estrateji ou manyen manm nèg sa yo. Kisa k ka fèt? M konnen ap gen plizyè timoun mouri, ap gen plizyè fanm mouri. Ebyen l pa lòt anyen non. Òganizasyon dwa moun yo, yo pa konn, yo pa nan jwèt a moun non. Se masak li ye. Yn fwa ke gen masak, ou mèt te chèf polis, ou mèt te direktè depatemantal, ou mèt te direktè polis administrativ, ou gen kont pou rann. Non sèlman ou gen kont pou rann avèk avèk jistis peyi a, men ou gen kont pou rann tou avèk entènasyonal. Sur la radio BBJ International. Jodi a, vwa sa, Ti Mevre k ap pale. Tout depatman Latibonit nèt, ni lòt depatman ki dèyè do m yo, ni vwazinaj, lòt depatman ki vwazinaj mwen yo, ke tout moun ki konnen kiyès ki Ti Mevri a, mwen ta renmen nou pote kole. Pote kole, pote kole nan jou k ap vini yo. Jou k ap vini an, l ap tris. Nan jou k ap vini an, m pral bay tout tèt mwen avèk avèk baz gran grif pou fè sa yo vle avèk pwòp tèt pa m. M ap pot tèt mwen ale e tèt mwen yo bezwen. Malgre yo pa janm vle vin pran l, m gen pou m pote l ba yo nan jou k ap vini yo. Yon sèl bagay mwen di tout moun, pote kole. Tout moun k ap bay nèg kote dòmi yo, nèg anba, bò kote pou anfas komisarya ansyen tank gaz la pou antre anndan, pou al ti mòlèt, pou al tout kote yo nèt la. M konnen tout rezo sa yo. Tout moun yanko ki patisipe nan bagay yo, mwen konnen yo. Tout moun k ap bay nèg yo bakòp, mwen konnen yo. Men, tout nèg ki nan gouvènman k ap bay nèg yo bakòp, panse nèg yo pisan, nan dènye jou sa yo m pral montre yo ki pa pisan. Popilasyon pa mwen non ki pral montre yo pa pisan, se nou popilasyon ki pral montre yo pa pisan. Malgre leta avèk yo, yo pa bay okenn moun lòd, chèf yo lèd pou chèf yo ta rantre sou yo. Jodi a, mwen gen 1 an, m ap kouri nan lòt jou, m ap kouri sou jou toujou la, pase 1 an. Nan jou k ap vini yo la, m ap gen 1 an 1 mwa depi m sou sòl la. Depi m ap vèse l tout sa mwen genyen, tout sa m posede. M pa gen pwoblèm, m ap vèse tout sa m posede pou sa m kwè. M vle yon chanjman pou peyi Dayiti, chanjman pou Latibonit, chanjman pou tout depatman yo, chanjman pou tout komin, pou tout blòk yo, pou tout seksyon yo. E pou sa, m ap batay. Espesyal, Ti Rivyè, premye seksyon gen 52 lokalite. Lokalite sa yo, ke yo fè m mal anpil, ke pou jan m wè yo ye. W ap jwenn anpil lokalite. W ap jwenn, pran depi, w ap pran depi Kafou Pèy, Mowo, pase moute, tout. Premye seksyon kòmanse depi nan premye pwomosyon 2 a. Li fin mouri, Kafou Chodyè. Jodi a, w ap wè konbyen seksyon, konbyen komin ki ladan l k ap pase mizè. Sa k kite lakay yo, pa dòmi sou plas. M tande kri nou, sitou pou moun Mowo yo, k ap pase mizè. Malgre n ap pase mizè, nou gen menm pwòp nèg Mowo k ap ba nèg yo antèn, k ap sèvi antèn pou nèg yo. Kounye a nèg yo vin fè baz yo Preval tou kounye a. Yo gen baz Preval, yo gen baz tout kote nan peyi a. Tout kote nèt se baz yo. Paske mwen, mwen pa gen kòb pou m bay nèg. Jounen jodi a, ti kòb mwen genyen se pou m achte minisyon l ye. Jounen jodi a, e konsa lavi a ye. E konsa lavi a ye. Men, m p ap dekouraje paske yo di m pou m kontinye batay la jiskaske mwen jwenn lanmò m. M ap kontinye l. Mwen te vin bay tèt mwen deja pou mwen mouri. Mwen di tout nèg, tout gèrye, tout revolisyonè ki nan Latibonit la, met tèt nou ansanm pou nou dechouke nèg sa yo. Apre, n ap konn sa pou nou fè pou nou delivre peyi a. Latibonit antyè pral delivre peyi Dayiti. Se sa mwen bezwen. Latibonit pral delivre peyi Dayiti, pral delivre machandiz la. Ki nan soufrans ke nou ye a. Tout moun met men nan pat la. Tout moun, kenpòt koulè w ye a, kenpòt ras ou ye a, met men nan pat la. Depi w pa konn vòlè afè moun, depi w pa konn antre nan bagay sa k pa pou ou. Men, jounen jodi a, n ap mete tèt nou ansanm. Ansanm, ansanm, nou fò. Ansanm, ansanm, nou se peyi Dayiti, nou se pèp ayisyen, n ap kontinye pou bat pou peyi nou mache. Nou p ap janm sispann fè sa, paske depi peyi nou an pwoblèm, n ap mete kri a deyò, n ap mete rèl la deyò, n ap mete vyolans la deyò, san ke pa vyolans pou n al boule afè moun, san ke pa vyolans pou n al boule machin moun, san ke pa vyolans pou n al fè moun abi, pou n al fè ti malere abi. N ap gen vyolans la pou nou rive pou nou di a, nèg sa yo pa moun ki pou dirije nou ankò. Nèg sa yo pa moun pou ki pou mete tout gang, rezo gang sa nan peyi a. Mezanmi, kote sa se ye? Nan peyi serye mesye. Kote gang ka o chapit ap fè tout sak lapli bo tan. E sa m mande chanjman, chanjman pou Latibonit. Chanjman pou Latibonit, chanjman pou peyi Dayiti. E sa ki rèl mwen, e sa k fòs mwen. E poutèt sa, mèt lajan m fini nan sa, m pa gen pwoblèm paske y ap di te gon pitit ki t ap goumen pou peyi Dayiti chanje. E pa pitit pa yo sèlman non. E pa mwen sèlman pitit pa yo a non. Tout pitit Latibonit. Tout pitit Latibonit met men nan pat la. Gonayiv, Lestè, Lenbe, tout kote nèt, tout kote nèt nan Nò, tout kote nèt met men nan pat la. Konprann? M pa di nèg ban m kòb. Jan w ka ede a ede konsa. Si se prezans ou ka la, prezans ou la. Aprè nan jou k ap vini pou nou bloke lari a, m mande tout moun nèt, mach ki pral fèt la, tout moun patisipe nan mach la, ke pou nou tande kri. Pou nou tande kri non. Si yo mande kri a, lè sa nou pral pase an aksyon. Pou nou demontre ke gen moun k ap viv nan komin nan, gen moun k ap viv nan depatman an, gen moun k ap viv nan peyi a.